Salut tout fanatik Enspirasyon École de Guitare yo, ou menm k ap swiv chanèl sa ki se Duke Insta Music, epi ou menm k ap swiv nou tou sou paj Facebook lekòl la ki se Enspirasyon École de Guitare, nou salye w e nou di w mèsi pou fidelite w anvè platfòm sa yo ke nou genyen k ap ba w konesans chak jou. Sa fè lontan ke plizyè moun t ap mande nou, èske nou pa te ka ba yo yon metòd woutin tou pou yo fè akò 4 son yo, menm jan nou te ba yo pou akò 3 son yo, nou te ba yo pou akò majè, minè, akò diminye, èske nou pa te ka ba yo yon metòd tou pou yo fè akò setyèm, minè setyèm, majè setyèm, minè majè 7, minè 7 mwens 5, diminye setyèm tou ke nou te bay deja, men n ap pale de yo tou nan videyo sa nou pral ba ou yo, dakò? Nan pwogram sa a, n ap ba ou 6 videyo pou li, dakò? N ap pale w de akò majè setyèm, n ap pale w de akò setyèm, akò minè setyèm, akò minè majè setyèm, akò diminye setyèm, epi akò minè 7 bemòl 5, yo konn souvan rele mwatye diminye ou semi diminye, minè 7 bemòl 5, minè 7 mwens 5, ok? N ap montre w metòd woutin ke w ka itilize pou fè akò sa yo nan gita. Menm jan nou te ba ou yo pou gita a deja pou akò 3 son yo. Dakò? Nou pral ba w yon metòd woutin tou pou w ka aprann akò sa yo san w pa bezwen te genyen règ sòlfèj pou te ekri yo. Dakò? Men avèk achitekti gita a, kòman lè w fè yo avèk gita nan akòdaj estanda, ki se mi si sòl re la mi, lè gita w akòde konsa, kot, kòman ke si w bezwen akò sa yo, kòman dwèt yo ap pozisyone. N ap ba w akò sa yo sou 3 kòd. Sa vle di avèk nòt fondamantal la sou 3 kòd, ki se senkyèm kòd la, katriyèm kòd la e sizyèm kòd la. Sa vle di, n ap ba w teknik si w ta bezwen kenbe akò sa yo, sou degre gam ou ta bezwen kenbe yo a, li plase sou katriyèm kòd, degre a plase sou senkyèm kòd oubyen sou sizyèm kòd. Sa vle di se 3 kòd ki pli grav yo, n ap ba ou kòman, si w jwenn nòt fondamantal akò a sou 3 kòd sa yo, ki fòm akò sa yo ap kenbe, menm si ou pa ta gen yon kote, swa nan yon liv oubyen nan yon aplikasyon ki ba w kòman w ka kenbe akò yo, ou pa ta gen sa, kòman w ap ka kenbe akò sa yo. Se sa n ap gen pou nou ba ou nan videyo sa. Epi n ap ba w kòman tou ou ka itilize akò sa yo tou. Ou konprann? Sa vle di sou ki degre nan gam nan ou ka itilize akò sa yo ke yo p ap altere. E pli devan, lè n ap prepare yon playlist pou ou sou akò de pasaj, tankou akò w ka fè pou fè apèl a yon lòt akò, akò w ka fè nan plas a yon akò, ou pral aprann tou kòman ou ka itilize akò sa yo sou kèk lòt degre pou fè apèl avèk yon lòt akò. Men, pou objektif kou sa a m ap gen pou m ba nou an, l ap genyen 6 videyo, m kwè l p ap plis, k ap pale nou de akò sa yo m sot di nou la, ki se majè 7, setyèm, minè 7, minè majè setyèm, minè 7 mwens 5, diminye setyèm. Kòman ou ka fè akò sa yo sou kòd sa yo m di w la ki se katriyèm kòd, senkyèm kòd, sizyèm kòd epi kote w ka itilize yo nan gam nan ki p ap bay pwoblèm, menm si w t ap jwe yon chan, jan w te konn jwe deja, ki akò nan akò sa yo ou ka chwazi fè jan m pral di w la la pou fè akò sa yo, dakò? Alò, tout akò yo gen prensip yo, yo gen fòmil yo, dakò? Men sa rete nan kad sòlfèj kote ke fòmil ou aprann akò a se yon lòt fòmil piyanis la pral aprann ankò tou li menm, dakò? Sa vle di menm fòmil ou aplike pou fè yon akò majè 7 la, se menm li menm yon piyanis aplike tou li menm pou l fè yon akò majè setyèm nan piyano a, se menm li menm tou, menm enstriman melodik yo itilize tou, menm si w wè yo fè nòt yo altènativman, se menm fòmil la yo itilize si yo bezwen akò majè setyèm, yon minè setyèm avè w. Menm fòmil la yo itilize tou pou yo fè l. Sa vle di, sa k vin bay pwoblèm nan kounye a, achitekti enstriman yo pa menm. Ou konprann? Li vin, se sa k fè l vin mande, lè w konprann achitekti enstriman w nan byen, ou konn yon règ sòlfèj, ou konn kòman pou w aplike l nan enstriman nan, li fè w ale pi vit toujou, ou konprann? Men ou te ka toujou aprann fòmil, kòman pou m ekri yon akò majè setyèm, kòman pou m ekri yon minè setyèm, epi w konn fòmil la, epi lè gita a nan men w, ou pa ka fè l. Ebyen, nou vin ak teknik pou w, menm si w pa ta konn ekri l tou, kòman w ka fè akò sa a nan gita a, ki posiblite achitekti gita a ba ou, selon akòdaj estanda ki se mi si sòl re la mi an, li ba ou pou w ka kenbe akò sa a nan fòm sa a. Alò, m swete nou renmen chanèl sa a, gade videyo jiska lafen, paske gen anpil konsèy nan tout videyo a, jiska nan fen videyo a, nou bay anpil konsèy tou, kòman w ka itilize akò sa yo nou ba ou a. Alò, swiv videyo a nèt. Ou menm ki santi ke videyo sa a li satisfè w tou, pandan w ap gade a, renmen, ou konprann, like, peze ti pous lan, epi abòne si w potko fè. fè sa, kite yon kòmantè pou nou pou poze kesyon yo, sa w ta renmen konnen plis. Ou konprann? Ki lòt metòd ou ta renmen nou ba ou ankò? Ou konprann? Ou menm tou, ki gentan konnen sa n ap di yo la, ou gentan konn menm plis ke yo, si w santi ke travay la se yon bon travay, abòne a chanèl la, kite yon kòmantè pou nou, renmen videyo a, pataje l tou avèk lòt moun ou konnen k ap apresye sa, lòt zanmi ou konnen k ap nesesite sa n ap montre yo. Eseye pataje l avèk yo pou yo menm yo ka jwi de konesans sa. Paske si w konnen sa m ap di yo deja, ou ka pa gen tan pou w pataje yo avèk lòt moun ki ta renmen konnen yo. Ebyen se travay pa w m ap fè. Sa vle di menm si w konnen yo deja, abòne a chanèl la pou w ankouraje nou avanse. Paske se travay ou n ap fè la, se ede n ap ede w fè travay la. Se tan ou pa genyen ki fè w pa fè l, ebyen nou menm nou prepare yon ti tan pou nou ede w fè travay sa. Alò ou menm ki gen konesans sa yo deja, eseye ankouraje travay la. Ou menm ki poko genyen yo tou, pataje yo a zanmi w ke ou konnen ki poko genyen yo, abòne pou ka ede travay sa avanse pi lwen. Rete fidèl avèk chanèl sa, n ap ba ou tout sa nou montre w yo, men nan videyo sa n ap ba ou la, nou pral pale w de akò majè setyèm sèlman. Kòman ou ka fè akò majè setyèm sou katriyèm kòd, senkyèm kòd, sizyèm kòd. Nan lòt videyo w ap gen k ap vini nan menm semèn sa ankò, ou pral aprann minè setyèm yo, setyèm, majè setyèm, padon, minè majè setyèm, ou pral aprann diminye setyèm, epi minè 7 mwens 5. Sa vle di n ap ba w yon videyo pou chak sa yo, paske chak akò sa yo, lè n ap montre w yo, n ap montre w kòman w ka fè yo, ni sou katriyèm kòd, ni sou senkyèm kòd, ni sou sizyèm kòd, jan w wè nou pral ba ou l pou majè setyèm nan la, se konsa w ap toujou aprann yo. Alò, byen aprann yo, epi nou gen dokiman k ap disponib tou lè w fin swiv kou sa a nèt. Si w ta renmen dokiman, gen dokiman ki gen akò yo ekri, w ap ka, ou ka kontakte nou nan nimewo nou kite pou ou, pou w ka jwenn dokiman sa yo an pdf, kèlkeswa vil ou ye, kèlkeswa peyi ou ye, ou ka enprime yo, ou menm lè w resevwa yo nan fòma pdf la. Alò, swiv videyo a, epi pou nou ka jwi tout teknik sa yo k ap pèmèt nou konprann gita pi byen. Dakò? Pou akò majè setyèm sou senkyèm kòd la, nou prale avèk senkyèm kòd la avan. Senkyèm kòd la, si m genyen yon akò majè setyèm m bezwen fè avèk tonik la sou senkyèm kòd la ou nòt fondamantal la sou senkyèm kòd la, ki fòm akò sa ap kenbe? Dakò? Se fòm yo w ap aprann la nan metòd woutin n ap ba ou a. Se fòm akò a kenbe. Lè w bezwen majè setyèm sou tèl kòd, ki fòm li ye? Si m ta bezwen yon akò majè 7 sou do majè. Pa egzanp, m bezwen do, la, majè 7. Si m bezwen do majè 7, sa m fè? M bare dwèt 1 nan do, nan senkyèm kaz la. M met dwèt 2 sou twazyèm kòd, dwèt 3 sou katriyèm kòd, nan kaz ki swiv lan, dakò? Aprè sa, dwèt 4 sou dezyèm kòd, nan menm kaz. De dwèt sa yo nan menm kaz yo menm. Men sa sou dezyèm kòd la li ye la. Ou konprann? Sa sou katriyèm kòd la. Epi, m di akò sa m kenbe a, se yon akò ki majè setyèm. Dakò? Si m bezwen si majè setyèm, m sèlman vin nan si menm mouvman. Ou konprann? M bezwen si bemòl majè setyèm, menm jan. Ebyen akò sa m ka kontinye menm jan. Tout sa yo se majè setyèm. Depi se fòm sa m kenbe, majè setyèm m kenbe. Ou konprann? Depi se fòm akò sa, depi se fòm sa m kenbe akò a, men majè setyèm. Li menm si se gade w t ap gade yon videyo yon moun kenbe yon akò konsa, ou di, ah, sa se yon akò majè setyèm li kenbe l la wi, nan fòm li kenbe l la. Menm si w pa t konnen teyori a pou w te konnen li fè 1 3 5 nan gam majè, si li ta chwazi gam majè a pou li ekri fòmil akò majè 7 la, se 1 3 5 epi setyèm degre a l pran mete sou triyad majè a ki vin fè li akò majè, men se pa pwoblèm, konprann, menm si w pa t konn sa, men depi w konn fòm akò a kenbe a, paske chak akò yo gen fòmil yo, prensip kòman pou ekri akò a. Lè w konn prensip la, ou konnen ni pou piyano, ni pou tout lòt enstriman, kèlkeswa ou t ap fè akò a, se de fason melodik ou t ap sonnen nòt yo altènativman, tankou enstriman avan yo, ki pa ba w posiblite pou w fè plizyè nòt ansanm. Men, se menm fòmil la ou pral aplike pou sonnen, pou fè akò a, menm si w t ap fè nòt yo altènativman. Menm si m t ap fè yo similtaneman tou menm jan nan gita a ki ban m posiblite sa a, ou konprann, pou m fè, pou m jwe plizyè nòt an menm tan, ki se yon enstriman amonik. Men, menm si m pa t konn fòmil la, achitekti gita a ka di m men ki fòm depi m kenbe l se yon akò majè 7 li ye. Se sa w ap aprann la. Sa vle di depi w fè fòm sa a, ou konnen se yon majè 7 li ye. Sou senkyèm kòd la, m di nou, nou ka fè majè 7 la konsa. Si m bezwen mi majè setyèm, m vini nan kaz sa a, dakò, m fè, m bare nan kaz ki mi an, senkyèm kòd, apati de senkyèm kòd. Konsa tou menm si m bare apati de sizyèm kòd, li pa pwoblèm, paske sa a se senkyèm degre li nan gam nan, jan achitekti gita a fèt la, nòt ou jwenn senkyèm degre a nan tèt premye a la, dakò, sou ki nòt dwèt sa a ye, k ap ede w konnen ki non akò a. La m nan la, sa vle di m kenbe la majè 7 la. Si m la, m nan la bemòl majè 7 ou sòl dyèz majè 7. Sòl majè setyèm, ok. Men m kwè ke nou p ap gen pwoblèm pou nou kenbe fòm akò sa a. Dakò? Sou senkyèm kòd la. M ap ba nou yon dezyèm fòm ankò, nou ka kenbe akò majè 7 lè nou sou senkyèm kòd la. Kòman nou ka kenbe akò majè 7 la? M panse anpil nan nou konn itilize akò sa a, sitou mizisyen ki jwe konpa yo plis renmen itilize fòm sa a pou lè y ap fè gwouv yo. Akò majè nan fòm sa a, olye yo itilize fòm sa a, ou konprann, oubyen fòm sa a. Yo plis pafwa itilize sa a pou lè y ap fè gwouv yo, ou konprann. Paske sa bay plis posiblite pou sa. Ok. Lè m kenbe akò a majè konsa, depi m retire dwèt sa a nan akò a, li majè 7. Depi m leve dwèt sa a nan dezyèm kòd la, sa a se yon majè 7, ou konprann. Di nou tout ki te konn kenbe akò majè fòm sa a, m te bay akò sa yo nan premye videyo m te bay sou vin amelyore touch ou, ki te pwogram sa ki te gen ladan l akò 3 son. Kounye a la, akò setyèm yo. Pou majè setyèm nan la, m di nou, nou sèlman leve sa. La majè setyèm, la m fè re majè setyèm la. Si m bezwen do dyèz majè setyèm, se konsa. Se menm jan kòmsi se yon akò majè m te fè, m retire dwèt sa nan akò a, do majè setyèm. Si m bezwen do majè 7, m retire dwèt mi a, do majè 7. Mi majè setyèm, m vin nan mi, m fè kòmsi se yon mi majè m t ap kenbe. Ou konprann? Dwèt sa sèlman m retire epi mi majè setyèm. Fòm li vini a, dwèt 4 sou nòt k ap pot non akò a, dwèt 3 sou katriyèm kòd nan kaz ki avan dwèt 4 la, dwèt 2 pa ladan l, m sote kaz dwèt 2 a epi dwèt 1 pa nan kaz dwèt 2 a. La m di akò sa se yon majè setyèm. Sa vle di si m vle kenbe mi majè setyèm, m ka met dwèt 4 sou mi, l ap fòm sa, konsa tou m ka met dwèt 1 sou mi, lè sa l ap fòm sa. Premye fòm m te montre nou an. Alò m panse ke Nenpòt nan nou ki ta bezwen akò majè setyèm la, nou p ap gen difikilte pou nou kenbe li san pwoblèm. Nou p ap bezwen al gade nan yon liv pou nou wè kòman akò majè setyèm kenbe, n ap ka kenbe akò majè setyèm nan san pwoblèm. Oke. Nou prale kounye a pou katriyèm kòd la. Si m bezwen yon akò majè setyèm sou katriyèm kòd la, ki se kòd re a. Pa egzanp, sa se sòl, si m ta bezwen sòl majè setyèm, m bare dwèt sa a nan sòl la, katriyèm kòd, epi m met dwèt sa a sou twa kòd sa yo, dakò? Ansanm. Twa kòd sa yo m bare, se twazyèm kòd, dezyèm kòd, premye kòd. Ou wè? Sa a li menm, li sou katriyèm kòd la. La, m fè mouvman akò majè setyèm. Ou konprann? Ou wè la, m pa bare sa a la a non. Paske m pa bezwen bare lòt kòd, m ka mete l konsa. Ou konprann? M pa bare l konsa tou, m ka bare l tou, men m chwazi bare l. Men, menm si w pa bare l, li pa pwoblèm. Ou ka mete l sèlman sou katriyèm kòd la epi w fè l. Ou wè m sote yon kaz la epi m vin met dwèt 3 sou 3 kòd. Menm sou katriyèm kòd la, gen moun ki pa renmen fè akò yo konsa. Gen moun ki plis renmen fè akò yo kòmsi yo met 3 dwèt. Chak dwèt yo se yon kòd, dakò? Ou konprann? Se konsa l vin ye kounye a lè konsa. M mete dwèt sa a sou twazyèm kòd, dezyèm kòd, katriyèm kòd. Ou konprann? Dwèt sa a li menm li toujou la. Men mwen menm m plis renmen sa. Mwen m pa alèz avè l paske m pa janm itilize fòm sa. M plis renmen 3 dwèt sou yon sèl kòd. Ou konprann? Lè sa a, toujou se majè setyèm ke m fè la, dakò? Menm si m te fè l konsa tou, se menm bagay la. Lè a m mete yon sèl dwèt sou tou lè 3 kòd yo. Ok? Sa vle di, si w nenpòt akò majè 7 ou bezwen, ou gentan konnen san pwoblèm kòman ou ka fè l, si se sou katriyèm kòd la w ap itilize nòt fondamantal la, oubyen se la degre ou ta bezwen a fè akò a ye, se sou katriyèm kòd la w jwenn degre sa a, sou nan gam nan, ou ka fè akò majè 7 la san pwoblèm. Dakò? Ann ale kounye a pou yon lòt fòm sou menm katriyèm kòd sa a, si m pa ta vle kenbe fòm sa a. Pa egzanp, e sòl majè 7 la, se yon melodi m ap fè a tou, sitou lè n ap jwe fingerstyle, Melodi a tout akò, sa ka rive lè m ap fè akò sa, m pa jwenn melodi m bezwen anndan l. Oubyen selon estil m bezwen, jan m bezwen sonnen an. Ou konprann, sa ka rive e pa akò sa m vle fè. M vle fè majè 7 la yon lòt fòm, m pa renmen l sonnen konsa. Ou konprann? Kounye a la, m ka met dwèt 4 la. Ou wè, sòl majè 7, m ka met dwèt 4 la sou sòl. M kenbe konsa. Mwen majè 7. dwèt 3, li sou twazyèm kòd, dezyèm kòd, premye kòd, dwèt 1. Sa vle di chak dwèt yo nan yon kaz la pou kò yo, ou konprann? Dakò, se sol majè 7 ke m fè la, ou konprann? M fè akò sol majè 7. Konsa tou, m bezwen sol dyèz majè 7, la majè 7, la dyèz, si, do. Tout sa yo se majè 7. Depi w wè l fèt fòm sa, majè setyèm, oubyen tou m ka fè majè 7 la, pa egzanp, do majè 7, la majè si, la do majè 7. Si m bezwen do majè 7 la, m ka fè l yon lòt fason ankò. Kòman m ka fè l? M met dwèt 1 sou li, fòm, premye fòm nan. Mwen dwèt 1 epi dwèt 3 ap vin bare, m sot yon kaz, m ap bare dwèt 3 la. M kenbe l konsa. Se toujou menm akò majè 7 sou katriyèm kòd. Alò, m espere ke nou tout ap rezoud pwoblèm si nou pa ta ka kenbe yon akò majè setyèm sou katriyèm kòd la. Kounye a, ann ale pou sizyèm kòd. Nou gentan fè senkyèm kòd, nou fè katriyèm kòd, nou prale pou sizyèm kòd la. Si m ta vle fè yon akò majè 7 sou sizyèm kòd la, kòman m ap kenbe l? Avèk tonik la sou sizyèm kòd. Si m ta bezwen sòl majè 7 la, m ka kenbe l konsa. Dakò? M bare nan sòl la, m met dwèt sa a li menm sou katriyèm kòd, epi dwèt 3 anba l sou twazyèm kòd. Tou de dwèt sa yo nan menm kaz. Dakò? Dwèt 4 la, dwèt 2 a anlè sou katriyèm kòd, dwèt 3 a sou twazyèm kòd. Epi, m met katriyèm dwèt la sou senkyèm kòd. Sa a se yon akò majè setyèm ke m kenbe la sou, avèk tonik la sou sizyèm kòd. Sou sizyèm kòd. M ap jwenn tonik la toujou sou lòt kòd toujou. Ou konprann? Pa egzanp, sa a se toujou tonik la. Sa ki pi enpòtan, ann eseye fè yo avèk nòt prensipal la sou kòm nòt ki pi grav nan akò a. Ok. Si m bezwen la majè 7, m ka vin la, nan la, m bare, epi m met dwèt sa a sou katriyèm kòd, nan kaz ki swiv la, dwèt 3 sou twazyèm kòd, menm kaz. Tou de sa yo, p ap janm di nou, yo ap tonbe nan menm kaz. Sa a sou katriyèm kòd, sa a sou twazyèm kòd, aprè bare a. Epi dwèt 4 la li menm, li nan kaz ki swiv la, sou senkyèm kòd. Sa a se yon akò majè setyèm sou sizyèm kòd ke m kenbe la, ok. Mwen di nenpòt akò majè 7 m bezwen, se annik vin bare nan kote m bezwen akò a, epi m al jwenn jan m di nou an, sou sizyèm kòd. Menm jan n ap ka toujou gade nan chema yo tou, pou nou wè akò yo, ki fòm yo kenbe, dakò? Pou nou wè kote dwèt yo plase. Men nenpòt kaz ou kenbe la, depi fòm sa w kenbe, majè setyèm li ye. Ou konprann? So majè 7, fa dyèz majè 7, do, fa majè 7, sòl majè 7, sòl dyèz, ou konprann? Sa vle di depi e fòm sa w kenbe l, se yon akò majè 7 li ye. W ap jwenn ou gen 1, 3, 5 epi 7 ladan l. Pou gam majè yo. Ok. Fòm sa a mwen m pa tèlman renmen itilize l fasil. Si w wè m ap jwe, pa fasil w ap wè m itilize fòm akò majè 7 sa a. Se a sa a m pi alèz e li m itilize pi souvan fòm sa a. Se konsa m kenbe akò majè 7 mwen pi souvan lè m ap jwe, m bezwen akò majè 7 sou sizyèm kòd. Ou menm, sa ka rive premye sa m sot bay la ou pi renmen e li ou plis pratike, ou pi renmen. Ok. Ann ale. Kòman m fè akò sa a? M pa bare dwèt 1 an non, m mete l sou senkyèm, sizyèm kòd la padon, epi m met dwèt 2 a sou dezyèm kòd. Menm kaz, tou de dwèt sa yo nan menm kaz. Sa a sou sizyèm kòd, sa a sou dezyèm kòd la. Epi m met twazyèm dwèt la sou katriyèm kòd, epi dwèt 4 la li menm li sou twazyèm kòd, nan menm kaz. De sa yo nan menm kaz, de sa yo nan menm kaz. Sa a sou sizyèm, sa a sou dezyèm, sa a sou katriyèm, sa a sou twazyèm kaz. Kòd, padon, nan menm kaz tou de tonbe la. Men, m pa jwe senkyèm kòd la nan akò a, m pa jwe premye kòd la tou, nan fòm akò sa m te fè. W ap wè menm si m te fè dwèt mwen sou li konsa, w ap wè kòd sa a li toufe, li pa jwe. Paske jan m met dwèt sa a la, li tou toufe kòd sa a, menm si m te fè sa, li p ap pwoblèm. Paske li toufe, li pa jwe. Sa vle di nan akò sa a m pa gen ni premye kòd, ni senkyèm kòd ki fè pati akò sa a. M genyen kat kòd la, tout sa yo nan menm kòd. Se yon akò majè setyèm sou sizyèm kòd la. M bezwen yon akò majè setyèm, se konsa m kenbe l. M ba nou de fason pou chak kòd yo la pou majè setyèm nan. M ba nou de fason pou senkyèm kòd, m ba nou de fason pou katriyèm kòd, de fason pou sizyèm kòd. Alò nou bezwen byen aprann fòm akò yo, fòm akò, kòman nou kenbe akò a lè nou bezwen akò a, ki fòm l ap kenbe, kote dwèt yo ap plase, selon sou kòd ke m ap bezwen akò a. Pa bliye m di nou, lè m nan senkyèm kòd, se fòm sa a. Majè 7. Oubyen fòm sa a. Majè 7. Konprann? Lè m sou katriyèm kòd, se swa m kenbe l konsa, oubyen m kenbe l konsa. Toujou majè 7. Lè m sou sizyèm kòd, m ka kenbe l konsa, oubyen m kenbe l konsa. Toujou akò majè 7 yo, dakò? Sou kòd sa yo. M ba nou de fason nou ka kenbe akò sa yo, majè setyèm sou twa kòd sa yo. Aprè n ap gen pou n aprann lòt akò yo, se menm teknik la tou m ap ba ou. Depi w kenbe fòm sa w deja konn se yon minè 7 li ye. Menm si w t ap gade yon videyo epi w wè yon moun ap jwe li kenbe akò sa, w di a fòm akò l kenbe la a men tèl akò l ye. Pafwa ou konn wè mizisyen ap jwe, li bezwen entèprete yon bagay yon gitaris fè, men gitaris la kenbe yon akò, li santi l difisil pou li, li etranj pou li, li pa konn ki akò l ye. Ebyen n ap montre w fòm yo la a, kòman w ka kenbe nenpòt fòm akò w wè moun nan kenbe pou w gentan konnen men non akò sa a. Paske se achitekti gita a ki di m depi moun nan se pozisyon sa a l kenbe konsa, se yon akò majè 7, se yon akò minè 7, ou konprann? Avèk akòdaj standard tou, padon. Fòk gita a akòde mi, si, sòl, re, la, mi nan akòdaj standard. Men si l akòde yon lòt fason, dezole, fòm sa ou p ap ka aplike l. Men depi w wè gita a akòde nan akòdaj standard ki se mi, si, sòl, re, la, mi, fòm m ba w la yo, se sa yo ye, dakò? Sou senkyèm kòd la, depi w wè l kenbe konsa, majè 7 nan akòdaj standard. Ou wè l kenbe konsa tou, se yon majè 7 li ye. Ou konprann? Ou wè l kenbe konsa, sou sizyèm kòd, yon majè 7. Ou wè l kenbe konsa, toujou majè 7. Ou wè l konsa, majè 7 sou katriyèm kòd. Ou wè l konsa tou, majè 7 tou sou katriyèm kòd. Dakò? Sof ke ou bezwen konn ki dwèt k ap sou nòt prensipal la nan chak fòm sa yo. Pou sizyèm kòd se dwèt 1 an, la, lè m kenbe fòm sa. Si m bezwen bay akò sa a non, m ap rele l re majè 7, paske dwèt 1 an nan re. Dakò? Oubyen, si m kenbe konsa, piske dwèt 4 la nan re, m rele akò sa mi majè 7. Si dwèt 4 mwen nan mi, li se yon mi majè 7. Sou katriyèm kòd, si dwèt 1 m nan sòl la, m di sa se yon sòl majè 7. Sòl dyèz majè 7, se dwèt 1 an ki nan nòt fondamantal la. Konsa tou, si m kenbe konsa, se dwèt 4 la m ap gade. Dwèt 4 la la, li nan la. Enben, m di sa se yon la majè setyèm ke l ye, akò sa a m kenbe la. Si m la, m di sa se yon si majè setyèm, paske dwèt 4 la nan si. Konsa tou, pou sizyèm kòd la, si m kenbe konsa, m di sa se yon la majè setyèm, paske dwèt 1 an nan la, se dwèt 1 an k ap fè m konnen non akò a la, ou konprann? Si m kenbe konsa, m ka di se yon si majè 7, paske dwèt 1 m nan si. Konsa tou, si m kenbe konsa, se toujou dwèt 1 an, ou konprann, k ap toujou nan nòt fondamantal la. Alò, m espere ke n ap travay akò sa yo sou twa kòd sa yo, pou nou ka alèz avè yo, byen fè akò sa yo, epi pou n pa gen difikilte pou nou fè nenpòt akò majè setyèm nan nenpòt pozisyon l ta mande pou nou fè l la, pou nou pa gen difikilte pou nou fè l ankò. Oke. Kounye a, kote m ka itilize akò sa yo yo menm? Si m bezwen itilize akò sa yo, ki bò m ka itilize yo pou kòmsi li pa gen nòt altere ladan l? Ki bò m ka itilize akò sa yo m sot di nou la? Akò sa yo, m ka itilize akò majè 7 se sou premye degre a avèk katriyèm degre a. Lè sa m p ap gen nòt altere. Se pa sèlman la m ka fè l non. Gen anpil lòt kote m ka fè majè 7 ankò. Men m ap di nou pou l pa gen nòt altere ladan l nan gam nan, tankou pou l pa gen nòt ki pa fè pati gam nan k antre ladan l, se sou de degre gam sa yo m ka itilize l. Se premye degre a, ki se tonik lan, premye degre nan gam nan, avèk katriyèm degre nan gam nan, ki se M kwè nou konnen ki se, nou genyen se premye degre a ki se tonik lan, nou gen soudominant lan katriyèm degre. Sa vle di se sou de sa yo m ka fè akò majè 7. Paske lè m fè yon akò majè 7 sou premye degre a, se setyèm degre gam nan m ajoute ladan l, setyèm degre a pa yon nòt altere. Lè m fè yon akò majè setyèm sou katriyèm degre gam nan, se twazyèm degre a m ajoute ki fè l vin majè 7 la. M ajoute nan katriyèm degre a. Dakò? M ajoute nan akò katriyèm degre a ki fè l vin majè 7 la. Ebyen, nenpòt lè, pa egzanp, si m ap jwe nan do, m ka chwazi fè do majè 7 olye de do majè. Li pa yon pwoblèm. Si m ka chwazi pa fè fa, m fè fa majè, m fè yon fa majè 7 de do. Ou konprann? Sa vle di ki p ap pwoblèm paske m p ap gen nòt ki pa fè pati gam nan k antre nan akò a la. M ka fè yo. Ou konprann? Sa vle di nenpòt lè w ap jwe, kounye a si w ap jwe nan re pa egzanp, m ka fè re majè 7. Ou konprann? Nan plas kote m gen re majè a, m ka fè re majè setyèm pito. Konsa tou, lè m gen katriyèm nan ki se sòl, m ka pa chwazi fè sòl majè. M ka chwazi fè sòl majè setyèm pito. Ou konprann? M ka chwazi fè sòl majè setyèm pito. Lè konsa, l ap sonnen yon lòt jan. E pi bèl tou, lè ou fin abitye avè l, w ap wè ou pi renmen sa yo, w ap wè yo sonnen pi dous. Alò, gade videyo yo, abòne, pataje avèk yon zanmi w, di l kòman sa te bon, di l men ki valè konesans l ap jwenn sa nan videyo sa a. Ou menm tou ki gen plis ke sa nou ta bay yo oubyen ki gentan gen tout sa nou bay yo, Pataje, abòne paske ou dwe apresye travay k ap fèt la. Ou menm ki pa gen tan pou fè l sitou, ki gen konesans sa yo men ki pa gen tan pou fè l, abòne avèk chanèl la epi pataje pou ede nou avanse pi lwen paske se travay paw n ap fè ou menm ki gen konesans sa a deja ki pa gen tan pou pataje l. Se travay paw n ap fè la dakò. Ou menm tou ki poko gen konesans lan, piske w santi sa bon, Pataje l avèk yon zanmi ou konnen k ap nesesite l tou, epi abòne a chanèl la pou w ka jwenn plis bagay, paske m pral gen pou m pale w de akò minè setyèm, minè majè setyèm, diminye setyèm, minè 7 mwens 5, akò setyèm tou ki diferan de akò majè setyèm. Majè setyèm e setyèm se de bagay diferan, w ap gen pou w aprann tout sa yo, e chak akò n ap montre w fè, n ap ede w konnen tou èske w ka itilize yo, èske yo p ap gen nòt altere. Lè w itilize yo nan, epi n ap ba w kèk ti egzanp tou, menm si yo ta gen nòt altere, kote w ka antre yo, epi w ap jiskaske w alèz avè yo. Sa vle di w ap gen tout sa w bezwen. Non sèlman w ap aprann akò yo, w ap aprann konn kote w ka itilize yo tou. E menm si tou nan ka yo ta altere, ki kote w ka itilize yo tou pou fè, pou kòm akò de pasaj tou pou tou sa. Alò pa neglije e rete fidèl avèk chanèl sa a, rete fidèl avèk paj Facebook la, epi pou ka jwenn tout konesans ke w ap bezwen, ki te vrèman difisil pou ou menm ki fè, ki se k ap jwe pa woutin sèlman, ki te toujou gen pwoblèm pou fè jan de bagay sa yo, ebyen n ap rezoud pwoblèm ou an sou chanèl sa, ou konnen sa deja. Chak videyo nou lage pou ou, se kòmsi se yon bonm li ye. Ou jwenn anpil konesans ladan l, ou ka kreye anpil bagay. Chak videyo leson pa nou gade, li rann ou ka kreye. Paske se pa yon grenn mizik nou moutre w jwe, men nou moutre w, nou ba w yon inivè kote ke w ka aplike tout sa w bezwen menm nan mizik ou te konn jwe deja. Se konsa tou lè nou pral moutre w aplike akò yo, ou pral wè, nou p ap moutre w jwe yon grenn mizik. Men chak grenn mizik nou moutre w jwe, menm sa nou pa t moutre w jwe tou, ou pral ka aplike sa nou te di w la nan lòt mizik. M espere ke nou p ap abandone chanèl sa, n ap rete fidèl avèk li, epi se la n ap jwenn tout konesans yo. Rete branche pou yon lòt videyo k ap pi bèl toujou, ke w ap jwenn plis konesans toujou.